Bondye pa gen dwa sa sou mwen. Tout ouvè kò w ap ouvè kò w la, tout sa w ap fè la, gon grenn bagay ke Bondye ka annik fè, annik etenn souf de vi a sèlman nan ou, ou pa anyen ankò. Pastè, m pral montre w sa w ap jere grimas. Apre 24 è ou pa moun ankò. Pastè, m pral ba w yon defi, pastè. M pral montre w pa anyen. M pral ba w yon defi, pastè. Defi. M pral montre w Bondye w la pa anyen. M pral montre w mwen menm ke dyab mwen yo gen tout pouvwa. M ta renmen wè sa. Ou ta renmen wè l? Wi. Pastè, m pral montre w yon bagay, pastè. M pral montre w pastè pa anyen, pastè. M pral montre w pa anyen. Wi, m pral montre w pastè pa anyen. Pa anyen, pastè, pa anyen. Tout espri m ap entèpele la, pastè. Fò w santi w pa kòmanse fè chè de poul tou. Fò w santi w pa byen tou, pastè. Non, o non de Jezi, m pap gen anyen. Pastè, m pral montre w bagay, pastè. Pastè, m pral montre w bagay. Ou wè sa? Lòt pastè pran pòz pastè pase w ki gen anfòm, ki gen chè sou yo, gwo nèg, bagay, yo bagay, yo bagay tankou moun ou ka vin ouvè kò sou frè pastè. Men, moun ou ka vin, men kem dega nan pastè, pastè. Pastè. Aranje w pastè, aranje w. Ou pa gen bagay nan men w pastè. Ou wè sa k ladan yo pastè. Ou wè sa yo pastè. Ti poud sa yo pa poud yo, an jwèt pastè, m mete yo la pastè. Pastè! Ay, pastè! Ay, pastè! Ou wè bag sa, pastè? Wè. Gade byen, pastè. Wè, yon bag. Ou konn sa m pral fè pou ou, pastè? M pral wè si w gen granmoun sou ou vre, si w gen Jezi w la avè w vre. E m pral montre w mwen menm m gen dyab sou mwen. M gen dyab ki rele dyab, pastè. Ou wè bag sa, pastè? Wè, m ap tande w. Bag sa. Sa se defi m pral ba ou pou w leve. M ap ba w bag sa pastè. Ou mèt foure tou anndan lakay ou. Ou mete l. Men bag sa, sere l kote w vle. M pa bezwen konn kote w ap sere l. Mwen m ap montre w m ap pran l. E wè lè m fin pran l pastè. W ap vin jwenn mwen la pou vin travay la avè m la. An, si m byen konprann, w ap pran bag, w ap ban m bag sa. Pa pouvwa dyab mwen m ap vin pran l. Sa vle di, w ap vin chèche bag sa nan men m. M ap vin pran l nan men w. Kilè w ap vin chèche l? Kilè w ap bezwen l? Jodi lendi pastè. M pap di w demen. M pap di w apre demen, m ap vin pran dimanch. Pou m montre w m ap ba w tan pastè pou fè sa w ap fè. Si malgre w la avèk Jezi w la w ap di m nan. Si m ba ou l jodi lendi an, dimanch ou pa ka remèt mwen li, w ap vin jwenn mwen la nan ba dye m nan. Ok. Si kounya la dimanch mwen vini, ou lonje bag sa ban mwen, m ap vin jwenn ou nan Jezi w la. Lè sa m ap vin wè Jezi w la gen pouvwa vre. O non de Jezi w ap vin jwenn mwen. Ok pastè. O non de Jezi w ap vin jwenn mwen. Èske w prè pastè? Mwen prè. Ou prè pastè? E m ap pran l nan men w. O non de Jezi m ap pran l. Gade l byen pastè, gade bag la byen pastè. Gade l byen pou pa ban m fo bag. Ou wè bag sa pa gen lòt, pa gen lòt aprè l. Ok. Ou mèt al kote w te vle. M wè bag ou a, men byen gade bag ou a. M gade l byen, m asire m gade bag mwen. M gen foto, m gen tout bagay li. Ok, pa gen pwoblèm. E bag la m ap pran l. Pa gen pwoblèm. Men ni pastè. Non de Jezi m pran l. Mwen menm, o non de dyab mwen, m ap vin pran l. Pa gen pwoblèm. W ap vin jwenn mwen la. W ap vin jwenn mwen la pastè. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm frè m. Lapè Bondye avè w. W ap byen fè pran l nan men m pastè. Lapè Bondye avè w. Ayibobo pastè. Pran lòt la pastè, w ap byen fè lach. W ap byen fè lach pastè. Pran lòt la. M ap wè si pa gen dyab nan gran lakou mwen menm. M ap wè. Ti pastè sa m pa vin fè l travay la avè m la mwen menm. Ala de derespektan pou wè menn. Hein? Ala de mank de dega, ala de bagay pou wè nan vye lakou m nan nan gran lakou m ap wè nou menm dyab mwen yo kote. Madi maten, frè a te sot priye avèk yon moun, epi li jwenn ti mesye sa yo, li tou ba yo levanjil. Men nan aprèmidi, li pral preche yon lòt kote. Le grand adversaire qui va devant toi. Mesye, se levanjil m ap preche nou wi mesye. Poukisa? Mesye, m pa nan kont avè nou ti mesye. Pwen pou nou pa pran nan bal? Bon, ti mesye, m pa nan kont avèk nou. Jodi a la mwen vini pou m ban nou pawòl Bondye a. Se li menm k ap itil nou pou lavi nou. Donk, ti mesye, jodi a la mwen vin di nou, èske nou pa ta renmen fè lapè avèk Bondye? Paske pozisyon nou ye a, m kapab di nou, nou nan yon pozisyon ki pa bon pou nou. Dayè, nou wè bagay yo deja, nou wè kòman lari a fonksyone, nou wè kòman n ap mouri mal nan lari a. Donk, ti mesye, m ta renmen ke jodi a la nou fè lapè avèk Kris. Tout sa w di a la bullshit. Sèl grenn bagay ou ta bezwen di nou. Kisa pou m fè pou nou la menm? Sèl pwen pou ta ban nou pou nou pa pran nan bal. Pwen pou nou pa pran nan bal nou bezwen. Yeah. Ti mesye tande byen. Gen yon grenn moun ki ka ban nou vrè pwen pou nou pa pran nan bal la. Li rele Jezi de Nazarèt. M pa konn ki bagay Jezi li ka pale la, fout deyò. Chèf, vini, vini, chèf. Kite misye ale, chèf. E vre, men, misye m bezwen pou m pa pran nan bal, misye ap pale m pou bagay de levanjil. Bagay levanjil misye ap pale m la. Yo, sa n ap fè, men? Sa n ap fè, men? Nou di l nou pral fè, men. Vè 2 zè aprè midi, mesye yo al kay ougan pou yo pran pwen pou yo pa pran nan bal. Nou bezwen yon gwo lwa pou n met lakay yo. Papa Simbi, wa di yo rete, yo bezwen gwo lwa pou yo met lakay yo. Pou pitit yo malad, y al kouri kay Simbi. Mesye, kòm nou bezwen pwen, nou bezwen al batay, m ap ba nou pwen. Alèz sou mwen. Apre sa, bagay m wè nou pa vle ret goumen an, m p ap pran nan men nou, e pou sa m pral met pwen pou nou. Mesye, ann ale, mesye. Kòman w ye la, papi? Byen wi, e ou menm? M la wi. Ah, ou la? Wi bebe, apa m wè w bliye m nèt. Nan kisa m bliye w la menm? Bon, w te gon bagay pou te voye m mwen, papi, ou konn kijan bagay yo ye deja, m pa gon goud nan men m. Oh, oh, e nan vòlè m ye nan New York? Bagay m ap voye pou ou a, e nan vòlè m ye nan New York? Sa w ap di konsa, bebe? Kòman se nan vòlè w ye nan New York? Enben, fò m mande w. Ou pa konnen e sou kont ou m ye, ou menm ki pou voye yon bagay ban mwen, e ou menm ki pou jere m. Pa gen 3 mwa la depi m voye yon kòb ba ou la? Oh papi tout bagay chè an Ayiti wi, tout bagay chè wi. Epi ou gentan ap pale de kòb te voye mwen depi 3 mwa. Cheri, si w pa ka pran l konsa, e nan ou menm. Papi, kòman w ap pale avè m la? Alo? Ou wè li fèmen sou mwen wi. Ti mesye sa pase menm mesye, sa n bezwen menm? Kot pè Granbwa nou vin la wi? Enben, se mwen ki pè Granbwa wi. Sa n gen menm mesye, sa n bezwen menm? Pwen nou vin mete. Pwen, pwen. Pou n pa pran nan bal, pou n pa pran nan bal, pou n pa pran nan bal. Pa pran nan bal. Yeah. A sa m fè w byen isi a. Yo pa di nou de mwen. Pa gen pwoblèm non, chèf. Avanse. Pa gen pwoblèm non, chèf. Fè tanpri, fè tanpri. Sa k pase menm ti mesye? Sa k pase menm? Ki bon van k mennen nou la mesye? Ah. Pou m vin met sou nèg sa yo. Ay. Gason. Gason. Vin met bagay sou nou, a wi? Yeah, yeah. Gason sa m wè se yon nèg ki pa jwe non li menm. Wi, papa. Nou vin met bagay sou nou. Ah. Sa k pase nou menm la, mesye? Nou vin met ti po sou nou? Oubyen gwo po? Gwo po. Ay, bagay yo gen pri yo. Nou vin ak kòb nan men nou. Tout bagay la. Nou gen bagay nan men nou. Tout bagay la, papa. Bebe, se m pral travay pou nou. Travay, papa, travay. Pral travay pou nou. Avan sa, fò m ka rele lwa yo, ou konn sa m vle di w, paske se pa mwen ki pral travay pou nou, se dyab la ki pral travay pou nou. Li pa gen pwoblèm non. Ou konprann sa m vle di nou? Yeah. Kòm nou gentan di m sa n ap vin fè deja, nou pa menyen depoze atè paske n ap fè yon sèl peye. Alèz. Nou konprann sa m vle di nou? Yeah, yeah. Men ti mesye, konpoze m pral travay pou nou. Sibi makaya pwen soti nan Ginen l pa pase wè mwen. Sibi makaya mwen pale lang a yo. Sibi makaya pwen soti nan Ginen l pa pase wè mwen. Sifle lanbi mwen, bale lang a yo. Ou menm ki santi ou pa kapab ankò, avanse, avanse kounya, vin jwenn Jezi l ap ba w lavi etènèl. Revelasyon chapit premye le vèsè 3. Li di, Benediksyon pou moun k ap li liv sa a. Benediksyon pou tout moun k ap koute pawòl sa a ki soti nan Bondye. Benediksyon pou tout moun k ap obeyi avèk tout sa ki ekri nan liv sa a, paske pa rete lontan ankò pou bagay sa yo rive. Lè nou rive nan vèsè 5 lan, li di, Benediksyon ak kè poze soti nan Jezi Kris, li menm ki bay verite a jan l ye a, li menm premye pitit ki leve soti vivan nan lanmò a, li menm ki chèf tout wa ki sou latè. Kris la renmen nou, li bay san li lè li te mouri pou li te kapab delivre nou anba peche nou yo. 9 out, sa k rele misye, sa k rele misye, sa k rele misye? Papa, nan danje. Sa k rele misye? Nan danje, papa. Ay, mwen figi n make malè, ti gason. Figi n make malè. Sa k rele misye? Pa ka goumen non. Ti gason. An m rele Besti. Alo? Alo? Kòman w ye la, Besti? M anfòm cheri, e ou menm? M la wi, m pa tande w menm, sa w fè menm? M la m poze. A pitit m gen pwoblèm la, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Sa w gen la menm? Dyaspora, ou sonje m konn pale w la, k ap ban m pwoblèm, ki pa ret sou mwen pitit. Sa w di m la? Wi. Epi pa m nan e byen pase m ap byen pase avè l la. Sa w w di m la, sa w fè? Sa w fè? L pa gen lòt fi? Li pa gen, jan m mare l la, l pa ka gen lòt fi. An ou mare l? Wi, tout bagay l ap fè se mwen menm li wè. Oh, sa w fè menm? Di m non, di m non pitit. On mesye k rele pè Granbwa la, l ap ba w sa sou de ti chèz. E kisa w fè m mwen menm sista? M p ap gen tan, m ap voye adrès la ba ou. An, w ap voye adrès la ban mwen? Ya. Anben m ta swete w fè sa rapid wi. M pral fè sa kounye a kòkòt. Ebyen ok zanmi m. Dakò cheri. Ok. A papa, ou konnen nou pa ka kache w. Nou nan mouvman yo, n ap pèdi sòlda. Nou vin kote w, nou te, on chwal ou te di nou bon, nou vin kote w papa. Yeah, n ap pèdi, n ap pèdi sòlda, pa vre? Wi. Depi n di m sa m gentan konprann, m gentan sou men m. Pase nou pa lapolis, nou pa lame. M gentan konprann mouvman yo. N ap pèdi sòlda. N ap pèdi sòlda. Bagay sa yo m jere yo byen isi a. M jere yo byen, m jere yo byen. Fè yon bagay pou pitit gason papa, fè yon bagay pou pitit gason. Enben ti mesye, m ap travay pou nou men fò n gen bagay nan men nou wi ti papa. Wi, n ap met bagay nan men nou. Fò n gen ze kreve wi. Wi. Pase bagay yo, bagay yo. Pou n jwenn bon bagay, fò n depanse, fò n met kòb deyò. Fò n met lajan deyò. Wi. Ok? Wi papa, m konn tout bagay. Bon, ban m pale brèf avè nou. Bagay sa yo m regle yo isi a, m pa regle yo pi chè ke 50, 60 mil. Men kòm wè menm, pa sanble nèg ki gen gwo bagay nan men w kòm ou di m ou sot pèdi sòlda, sa vle di ou sot fè lantèman. M wè sa, m gentan wè, m wè tout bagay. Enben gason m w ap bezwen 40 mil dola gason m. 30 mil nou gen papa. 30 mil lan p ap bon gason m. Se bon po m ap ba nou, bon po. Po tòti. Ou ka fè sa pou nou papa, pase a 35 pou nou. P ap kapab, nou p ap kapab, nou p ap kapab. Sa m ta fè pou nou la menm? M wè nou jenn, nou fèk antre nan mouvman an. Ay! Nou rive nan yon moman kote tout jèn tonbe nan fè maji, tout jèn tonbe nan chèche pwen pou yo pa pran nan bal, nan chèche jwenn lajan fasil. Ok, Pè Granbwa 45, nimewo 10. Ok. Monchè m gon bagay m ap fè pou nou. M gon bagay m ap fè pou nou. Se ou k chèf la pa vre? Wi papa. Monchè men sa k pase. A kondisyon, m ap fè sa pou nou. Men, nou pral rann mwen yon sèvis. Sa l ye la papa? Ou konn ki sèvis li ye? Wi papa. M pa konn si w konn ti pastè k rele Jean Claude la. M pa konnen l non papa. Ou pa konn misye? Non papa. Ti pye sal la ou pa konnen l? Non papa. M genlè pap ka ba nou pwen non si m pa konn misye. Ou pa konn youn nan ti sòlda yo ka konn misye tou kòm yo toujou bagay nan zòn nan. Men dekri l pou nou papa. Monchè m se yon ti pastè mens. Yon ti pastè mens. Ti kò. Li te yon ti valiz, ti bib ap radote nan tout lari an. Mesye nou toujou deyò a mesye. Fè tèt nou travay mesye. Ah ok. Ti pastè tou mèg la ki tap ban nou preche nou levanjil vye radòt preche nou levanjil sou plas la menm. Ou konnen l? Vye pastè sa. Èske nou konn vizaj li byen? Wi chèf. Èske nèg m bezwen rele nou konnen an? Ah bon m di chèf, ou wè m di yon bagay. Se sa misye fè sèlman. Depi w gentan dekri misye ba nou. Ti pastè a wi chèf. Enben ok. Ti pastè m tap di w la. Sa tap preche nou levanjil la. Enben m deja kòrèk ti mesye. Wi ok papa. Men sa m pral fè pou nou ti mesye. Pa gen pwoblèm papa. M pral ba nou pwen. N ap pran misye, n ap bay misye presyon pou mwen. Pou misye ban nou bag la ti nan men l lan. Pou nou pote bag la ban mwen. Ou pa bezwen di presyon papa. Di nou pot bag la pou nou pa ka tande presyon papa. Nou pa gen dwa tiye misye, nou pa gen dwa tiye l. Nou pap tiye l men nou pap bay presyon tou papa. N ap jis al pran bag la pou nou. Kòm ou di nou pa touye l papa, si yon pye n ap kase pou nou pran bag la pot ba ou n ap fè l. Se zòrèy li pou nou manje pot ba ou. Oswa papa n ka tou pot pla men an ba ou a tout bag la wi. Non ti mesye m pa vle vyolans. Se yon kondisyon m di avèk pastè, m pa vle vyolans. Se jouke misye pou misye ban nou bag la. Nou ka fon ti frape misye tou mesye pou nou moutre misye nou ka manje zòrèy li. Non papa, baz pa nou an e konsa l ye jan wè m di w la. Jan nou Enben, degaje nou pot bag la ban mwen m pral ban nou. Se pa yon pwoblèm papa, mèt travay pou nou. Travay, travay papa. Ba yo pwen, ba yo pwen, ba yo pwen pou y ale. Ba yo pwen, ba yo pwen, ba yo pwen pou y ale. Ba yo pwen, ba yo pwen, ba yo pwen pou y ale. M ap bay chèf pwent, m ap bay sòlda yo pwent, pwen pou y ale. Ba yo pwen, ba yo pwen. Mesye, mesye, ale. Un grand merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Rendez-vous vendredi prochain pour la nouvelle épisode. N'oubliez surtout pas d'abonner et de partager la vidéo en laissant un like si vous avez aimé et si vous en pensez quelque chose, dites-le dans les commentaires. Demandez à vos proches de faire la même chose que vous. Je vous souhaite déjà un bon week-end. Rendez-vous vendredi prochain pour la nouvelle épisode. Gen Bondye.